Kòman w konprann moun ki anndan vodou yo, ki lè se mèt dans lan k ap fè dans lan, jan yo bay lwa l, lwa nan tèt li valè, e avèk yon moun ki ka gen yon bak sirèt kote ke li menm yo pa ba l valè jan ke yo ta bay mèt dans lan valè. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. M te lekòl. Sa vle di pou montre w kote sistèm mantal esklavajis sa a kontinye, ou pale kreyòl sou lakwa yo ba w fab. Sa vle di ke se sa k fè m ap di w ke vodou a bezwen gen yon lekòl kongreganis atravè tout 10 depatman yo. Sipoze gen yon leta ki ankadre tout lakou yo, tout sosyete yo. Paske tout fòmasyon. Sa p ap ede nou tou. Tande. Fè rebwazman an tou. Sa p ap ede nou fè rebwazman, men ban m di w yon bagay, si sistèm nou an, leta a pa konn valè vodou a, blan pa ka ba w valè. Paske m pral ba w egzanp. Gad jan n ap fè emisyon an. Lefètke si w pa kanpe pou w pale fransè oubyen pou w pale anglè, yo pa konsidere w kòm yon entèlektyèl. Tande byen, ou kapab al lekòl ou li, men w se yon idyòt. Ou pa fòme, ou se yon inyoran. Paske, pou ki rezon? Depi w pa renmen pwòp tèt pa w, ou pa bay manman w valè, manman w, kiyès ki manman nou? Se Ayiti. Ayiti, se lojik. M pa konn si w konprann. Se Ayiti. Ki reprezante pa manman Dantò. Ki reprezante pa manman Dantò. Sa nan lòt emisyon, n ap bay moun plis eksplikasyon. E tou, nou gen pou n pale sou drapo a, sou yon seri de bagay nan yon lòt emisyon. Ok, trè byen. Sa vle di ke Lè w wè moun nan li medsen oubyen li kèlkeswa sa l al lekòl li fòme a. Kankou dènyeman an, m t ap swiv yon konfrè, yon frè nou, k ap goumen pou kilti lan, li se Bilo Kongo. Kote ke gen anpil moun, m t ap swiv misye nan yon emisyon, m pa fè pèsonalite, kisa vodou fè pou Ayiti? Vodou fè yon pakèt bagay pou Ayiti. Si jounen jodi a. Depi sou endepandans lan. Depi sou endepandans lan. Si jounen jodi a ou gen aksè ou ka posede yon bagay. M pral di w youn nan bagay ki ekstrèmeman, kòmsi, ki pa nève m, paske m atenn yon dimansyon yon sajès, kòmsi m twouve frè nou yo ki ekstrèmeman ignoran pou yo panse ke tout konesans nan yon bib, tout konesans nan yon chan desperans. Men non! Paske gen de tip de liv. Gen yon liv ki tape, men lavi an li menm tou, li se yon liv, li se yon lekòl. Anpil moun ki fè success yo travay men pandan yo travay la gen anpil ladan yo nan fondasyon kay yo oubyen nan fondasyon biznis yo, stasyon televizyon, stasyon radyo, yo gen yon rityèl vodou ki antere anndan pou pwoteksyon pou rale biznis pou yo. Poukisa yo menm yo pa ka fyè pou ekspoze vodou? Non, men legliz la li menm, non, non, n ap antre nan yon lòt dimansyon, men tout legliz, ban m di w yon bagay, tout legliz se simityè. Byen wè. Sa a, M panse ke avan okazyon pou nou pa bagay. Èske w konprann? Men pwoblèm nan, kankou lè moun nan kanpe l mande w kisa vodou fè pou Ayiti? Vodou fè moun ou ye jodi a. Vodou fè, paske gran gran paran w ki t ap sèvi nan kwi, k t ap sèvi nan kwis, t ap vide dlo, t ap fè yon seri de bagay, espri an, li goumen pou ou pou w ka rive kote w ye a. Menm jan w wè gen goumen la pou tout pòs la. Pou yon seri bagay pou moun rive a. Se konsa lèzespri ap goumen pou ou tou wi. E konsa lwa yo ap goumen pou ou pou w gon lavi miyò. Pou pitit ou y ap ba w pwoteksyon yon seri de bagay. Lè w pa pran yon bal, yo pa kidnape w, yo ba w yon seri de bagay pa rive w. Ok, m respekte yon langaj ki etabli lakay nou kòm lavay de sèvo. Anpil moun di wi, se sesi, se sela ki sove. Men, gen anpil ladan yo ki pa janm konprann, se ogou feray ki epanye yo, se manman dantò ki sove yo, se bwav ki sove yo, se yon seri de bagay ki sove yo. Paske pou ki rezon? Yo panse ke se yon sèl bagay la, depi li pa nan Bib la, li pa nan Chen Desperans la, li pa yon verite. Men non! Je m'en marre de cette chose, paske sa pa gen plas li. Ok, e granmèt, m gen yon lòt kesyon m bezwen poze w, ki vrèman enpòtan e ki fè m mal anpil. Paske m sibi de li tou. Tankou poukisa ke lè gen yon moun ki mouri, so nou oblije ale nan yon legliz dèske moun nan pat konvèti, oubyen moun nan pat yon katolik, yo oblije di nou ke, bon dèske moun sa, paske yo menm ou konnen yo fè biznis, e dèske moun sa pat, si l pat dat, Li oblije, yo pap chante antèman an. Ou oblije al pran yon pi gwo kòb pa anba pou yo chante l. Èske w pa panse ke se yon ensilt? Èske w pa panse ke nou oblije ta kreye. de bagay ki enpòtan, tankou nou kreye pwòp tanp pa nou, nou fè pwòp edikasyon pa nou, tankou pou vodou an ta gen plis jarèt. M ta renmen konnen kisa nèg ki rele tèt yo Ati yo ap regle anndan vodou. Bon, m ap reponn ou. E m panse rezon ki fè vodouyizan yo jwenn sòt de diskriminasyon sa e paske yo pa konn valè tèt yo. Trè byen. Se paske vodouyizan an, anpil ladan yo pa konprann ki richès ke yo gen nan men yo. Eskize, ban m yon mosyon. Tankou m t ap pale yon zanmi, ki se yon manbo, li fè m konprann ke, a mwen m pa vle pitit mwen ladan l. Bon, ou lan yon bagay pou Tèlman yo lave tèt ou, pou met nan tèt ou ke ou pa vle pwòp pitit ou ladan. Sa ke ou nan yon bagay ki mal. M pa konprann li. Tout sa, alò, m ap reponn toulède kesyon yo. Manbo a, ki di l pa vle pitit li ladan nan, premyèman, li pa yon manbo. Non, li ka yon manbo, men gon pwoblèm edikasyon la. Èske se pa yon pwoblèm edikasyon? Tande, tande, tande. Li ka gon ason yo ba l nan men l. E sa m di w, èske Men sa pa vle di l se yon manbo. Paske m pral ba w pou ki rezon. Mwen menm antanke yon inisye de la franc-maçonnerie, tout rityèl ke m ap fè, tout sa m ap fè, pitit mwen asiste, madanm mwen asiste. Se yon bagay ki lojik. Paske pou ki rezon? Yo gen dwa, yo pa oblije konnen egzakteman sa m konnen an, men alis fò yo gen yon limyè. Si demen lè m pa la, lè m janbe, lè m travèse, yo konn kòman pou yo defann tèt yo. M panse si l te yon manbo, l pa ta janm panse konsa. Oubyen èske nou menm ougan manbo, nou pa manke fè travay la tou? Non, ban m di w, se pa travay la. Paske nou fin bay moun nan ason, epi nou lage l, èske sa pa ladan l? Tande, tande. Gen, m sot di w sa, gen yon kontinite d'éducation ki sipoze fèt dans le vodou. Se pa sèlman lè moun nan fin pran ason, oubyen li an djènikon, li laplas, li kouche sou pwen. Alò, ou oungan asogwe, ou konnen tout domèn nan. Domèn yo pi byen pase m, sa yo sinifi. Se sa. Sa k vin pase, gon bagay pou moun konprann nan inisyasyon. Se pa tout moun ki fèt pou ki manbo, pou ki oungan. Sa se trè enpòtan, hein. Se menm jan e pa tout moun ki sipoze yon inisye mason, ki sipoze kikseswa. Gen lwa, gen espri k ap mache avè w, li pa vo w al pran ason. Apati de la, lè w wè moun nan di w li pa ta renmen pitit li tèl bagay, pa ta renmen sesi sela, se pa la foli oubyen nan foli frekantasyon l al antre nan yon djèvò. Menm jan tou, èske w konnen gon diferans ant franmason a masonloj? Alò, w ap di m li jodi a. Non, m ap di w li. E mwen vle konprann li a tout fanatik Facebook yo. Ben se menm jan an, m pral ba ou l epi w ap konprann. Nan la franmasonri, gen pran grad, gen degre. Ou gen dwa pran tout grad, tout grad ki genyen yo, men w pa gen okenn degre nan men w. Men se menm jan nan le vodou. Nan vodou, espri an gen dwa chwazi w. Ann pran egzanp, vodou a tèlman pur, se sa k pase anpil moun menm, m swiv, m swiv tout frè yo k pale. Tout òm inisye yo, m swiv tout sou Facebook, m pataje yo, gen mesaj ki atenn mwen, gen mesaj tou, m al fè rechèch. M pa di sa frè a di a oubyen sa manbo a di a pa bon non, men m al fè rechèch, m pa kritike. Ebyen, se menm jan, on oungan oubyen on manbo ki rantre nan on djèvò, li fèmen pandan on nonb de jou, li se on oungan, l gon ason, li jwenn on sekrè. Men e moun ki pase anba dwat li va menm kou li a kwaze sou li a gon ason nan men l tou. Gen moun tou ki gen dwa ekstrèmeman mistik, yo ba l ason nan dòmi. Fò pa souzestime l. N ap di pèp la, n ap pran poz, n ap tounen paske m santi kè nou kontan. N ap tounen talè. Si pwovèb lan di, tèl edikasyon tèl fwi, pa gen lapriyè pa gen amèn. Ou menm ki te konn ap trakase kò, pwomennen agoch adwat, ou pa wè yon bon lekòl ki ka ede w asire edikasyon pitit ou an, enben pwoblèm sa rezoud. Collège Mixte Virgina Bélanger se solisyon an. Sòti nan jaden danfan pou rive lan filo, tout timoun yo deja pale anglè. Kanta espanyòl lan, se vannen yo vannen sa. Sèvis gadri an menm, depi a 6 mwa, l ap resevwa timoun yo jiska 2 zan. Sal klas yo byen ayere, Gade laptop yo, gade yo! Depi tou piti, timoun yo deja ekselan nan enfòmatik yo. Espas lwazi yo menm, se pa pale. Tèren baskèt, volebòl, foutbòl, tenis. Wololoy! Ti kras kòb wi, tout sèvis sa yo. Anplis, kosmetoloji, patisri, ar floral, oto-ekòl, elatriye pou pèmèt ou menm depi lè w lan sètifika detid primè pou gentan gen yon metye nan. Ale vit wi zanmi m, pou w pa di w pa jwenn sèvis pa w la, piske sou chak premye enskri yo, w ap jwenn yon avantaj bab e moustach. Apa w pa ban m adrès lan? Zanmi m, Kolèj Miks Virjina chita nan nimewo 16, Sous Pyann 25, Mòn Sen Kristòf. Ou menm zanmi frè m ki konn bezwen pwodui Botanica k ap bay tèt ou pwoblèm nan peyi Etazini, enben pa gen pwoblèm piske se bon sòs ki met lang deyò ak Schiller Dominique Bélanger pwoblèm ou rezoud. Gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan, kontakte l rapid rapid pou w ka jwenn tout pwodui w gen bezwen. Menm si nan imaj yo pa wè yon pwodui, pa enkyete w, pale ak Schiller Bélanger, l ap rezoud pwoblèm ou. Ti beny chans ou zanmi, pa gen pwoblèm. Ti rale mennen vini w, mwen di w pa gen pwoblèm. Lage sa nan men Schiller Dominique Bélanger, afè w regle trapde. Li pa yon sekrè pou pèsonn, tout moun ka kontakte Schiller Dominique Bélanger lan nimewo sa yo n ap gade la. Epi pouki tout plenyen sa w ap mache di, ou pase tout kote w fè lanavèt, yo di w yo pa wè pou ou. Kay Schiller Dominique Bélanger, pa gen pa wè. Fè yon kout pye kounya la, epi wa di m sa w wè, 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 wa di m sa w wè. Se pa yon machandiz ou gen ou bezwen voye Ayiti? Kisa kago, machin, enben lage sa nan men Jiji Bélanger. Jiji Bélanger, se trap de wi l renmèt moun yo machandiz yo. Dayè, li lan Pòtoprens, kèlkeswa vil pwovens lan. Li pa nan grate tèt. W ap plenyen machandiz ou ap pase mizè sou bato, l ap fin epize anba dlo lanmè ak solèy, sa rezoud. Jiji Bélanger, okontrè, gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan byen sou ekran, kontakte l kounya la pou w pa nan tèt grate, pou remèt ou machandiz ou, li pral fè sa nan de men pwòp. Pandan yon dans k ap fèt, epi gon ou kanzo, epi mèt ogou pase nan tèt li, epi l di moun nan, pa al tèl kote w ta prale a. Men l pa bay moun nan valè, paske li retwouve ke si manzè te gen espri vre, e pa nan nivo sa pou l ta ye. Sa se yon konplèks ki egziste lakay nou, men sa k pase? Misye mouri nan yon aksidan. Sa vle di kisa ke m panse ke gon fòmasyon ki sipoze tabli avèk oungan, avèk manbo yo, pou yo.